Alo, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? Maten la mwen pote pou nou kòman ou ka reset yon telefòn. Gen anpil moun ki pa konnen kòman reset yon telefòn. Pou reset yon telefòn, li gen plizyè fason. Ou ka reset li sou bouton, oubyen ou ka reset li a la men. Men pou reset li a la men, ou gen yon bagay pou fè. Ki se, kòman ou retire cuenta Google kont ki sou li a. Lè w reset li, pou li pa ba w pwoblèm cuenta, kòmsi pou pa gen ID ki pou te sou li. Jan nou rele nan tèm nan cuenta Google. Nou pral pati. Nou pral pati pou premye pati a. Men kijan. N ale nan paramèt telefòn nan. N ale nan, men ni. Ajustes ki se paramèt. Nan paramèt. Nou prale la. Nou pral chèche, n ap chèche, n ap chèche, n ap chèche. N ap chèche. Avan nou reset telefòn nan, nou gen yon bagay pou nou fè sou li avan. Nou gen pou nou ale retire cuenta Google ki sou li a. Men ni. Nou pral nan cuentas. Nou klike sou cuentas. La, li ba w plizyè kont. Li ba w kont Samsung, Facebook, Google, Messenger, Office, WhatsApp. Kisa nou bezwen sou li? Ki se kont Google. Kont sa, se li ki mèt telefòn nan. Depi telefòn nan pa genyen l, ou p ap ka telechaje anyen sou li. Men nou pati. Google. Avan w reset telefòn nan, ou gen pou fè sa sou li avan. Men ni, ou wè si w reset li, ou pa retire kont sa k sou li a, ou pral gen pwoblèm devan. Paske lè w fin reset li, li pral mande w kont telefòn nan t ap itilize a, ki se cuenta Google sa. Avan w reset li, ou fè sa. Non, eskize m. Ou pral, ok, ok, se sa. Ou va klike sou Google. Non. Google. Ou klike sou kont lan. Kisa pou fè? Ou wè la li ba w plizyè. Ou va klike sou mas. Elimina.